aktivite psikososyal pou yo. Adolesan e jèn yo, nou aprann yo fè penti, nou aprann yo fè de travay. Kounye a, nou kòmanse ap gwoupe jèn sa yo ki soti nan katye sa yo pou nou mete des activités génératrices de revenus kanpe, pou nou moutre yo kijan yo ka vini des entrepreneurs, kijan ke yo ka reyisi, yo ka ganye vi yo avèk tout onète, tout sa yo gen kòm onètete e kapasite ke yo menm yo gen lakay yo. Donk se travay sa n ap fè. Timoun yo, yo soti nan zòn difisil, kòman nou reyisi rekrite yo, kòman nou fasilite pou nou jwenn timoun yo pou nou kapab regwoupe yo? Bon, nou rive rekrite timoun sa yo, se atravè lè notab. N ap wè nou gen plizyè pèsonaj ki nan aktivite a ansanm avèk nou. Yo soti nan zòn sa yo, yo soti nan Wo, Ba Belè, Ba Dèlma. Notab sa yo se de pèsòn aje ki abite zòn nan lontan, ki estime ke travay OCSED la se yon travay ki enpòtan, yo menm yo pa gen ase de fòs pou yo ta fè l. Yo menm yo la, yo mete men yo nan pat la, yo akonpanye nou pou nou ale vè timoun yo. Pa egzanp, nou gen Wo Belè, nou salye Pè Sen Michèl la, legliz Sen Michèl, ki mete espas li a dispozisyon nou pou nou travay a timoun yo. Nou salye tou direktè Kore Bèl la. Li gen yon lekòl li te gen 700 timoun, jodi a la lekòl la pase a 150 timoun. Li lage pou kont li, li vle, li gen volonte, men pa gen mwayen. Donk, jodi a la n ale, n al vè li menm, li ofri nou espas li. N ale Ba Belè, nou jwenn legliz metodis li Rensberry, ki gen yon lekòl ladan. Misyon Metodis, yo prete nou espas sa. Nou gen lekòl ansyen Sen Monfò, ki nan ri Sen Maten, yo mete espas sa a dispozisyon nou pou nou fè espas timoun. O nivo de Ba Dèlma, nou gen lekòl Komikèd, nou genyen dèyè baz Simo, nou genyen Dèlma 6, tout kote sa yo, se de zòn kote ke n ap enplemante dè aktivite pou jèn yo, pou timoun yo. Jodi a la pou nou wè kijan n ka rive sove yo, pou demen si Dye ve, omwen n a di, nan konstriksyon peyi a, nan konstwi moun, nou menm nou te pote sa kòm pion, nou te pote sa kòm pyè pou kapab pèmèt aske nou gen yon lòt Ayiti. Sipò ke nou jwenn, nou genyen patenè ki ede nou, ki finanse d'une manière globale ansanm daktivite sa yo, se UNICEF, ki se Fonds des Nations Unies pour l'Enfance, avèk nou genyen tou UNICEF ankò ki de konsè avèk Médecins du Monde Argentine, ki pral pote de aktivite sante, pa egzanp, tout sant de sante nan zòn nan ki fème, donk de konsè avèk MSPP e DSO, yo pral gade kijan ka gen vaksen, n ap gen konsiltasyon pou moun yo, pèmèt aske nou fè referansman. Donk OCSED pa sèlman rete nan katye sa yo. Nou travay o nivo de Taba, nan kan Kay Kastò. Nou konnen ke nou te gen anviwon 200 fanmi ki deplase nan kad konfli ame ki te genyen o nivo de But Bwaye, zòn Kwa dè Misyon. Moun sa yo, malgre ke yo mete yo deyò, men yo toujou vini nan meri Taba la. Semèn dènyè nou t al a ekip la, nou fè psikososyal a timoun yo, nou fè klinik mobil pou yo, nou menm nou.